mond, kite m di nou, se pa konn pale ki fè yon moun reyisi nan lavi l. Men se pito konn travay. Poukisa gen anpil bèbè ki fè siksè, ki okipe yon pakèt gwo plas nan mond lan? Se jis paske li konn sa l ap fè a. Mwen menm talan m se kreye de bèl mizik, fè bèl melodi, ekri bèl tèks. Se rezon sa k fè chak pwojè ke m mete deyò, tout moun an jeneral, pwotestan, vodwizan, timoun kou granmoun, toujou apresye l, toujou sipòte travay mwen. Se paske m konn travay. Se pa pale ki fè sa. Pawòl ap pase, men travay ou, èv ou ap rete. T ap toujou pi bon si w pale mwens, ou travay plis. Pa bliye nou gen 2 zòrèy, 2 zye, 2 men, 2 pye, yon sèl bouch. Sa vle di, tande plis, obsève plis, travay plis, pale mwens. Si pale te enpòtan jan nou pran l nan nou menm nasyon pa m nan, nou t ap gen 15 bouch, nou t ap gen plis ke yon sèl bouch. Si nou prale, kòmsi si n ap pran egzanp granparan nou, majorite nan yo pa t konn pale. Men, yo travay, yo mete nou lekòl. Anpil fwa nou pa menm vle kanpe bò kote yo. Nou konn menm souzestime yo paske nou konn vin santi ke nou twò save pou nou kanpe bò kote yo pandan ke nou bliye ke se yo menm ki te travay, malgre yo pa t konn pale. Malgre yo pa t konn sa ap di, men yo te travay pou yo te mete nou lekòl, pou nou rive kote nou ye a. M pral pi lwen avèk nou. Se youn nan bagay ki fè peyi m eta li ye a. Nou pa wè majorite moun k al depoze kandidati a la prezidans se toujou avèk bèl pawòl yo pran nou? Se toujou avèk bèl diskou yo pran nou? Apre sa nou menm ankò nou pral pran lari, nou pral rele anmwe pou n voye l ale paske n pa t janm teni kont de kisa l konn fè, kisa l fè. Depi moun nan ka ba nou bèl diskou, nou gentan kontan, nou gentan dakò. Ebyen jodi an, kesyon an se pa kisa w di, men se kisa w fè. Nou valorize moun k ap pale plis ke moun k ap travay. Epi ban m di nou, yo te poze m yon kesyon, mwen reponn selon mwen menm. Pa t gon fòmilè yo te ban mwen pou m t al etidye, pou m te vin reponn jan w vle an, jan k fè w plezi an. Yo te poze m yon kesyon, m reponn jan m vle, selon mwen menm. Sa konn rive tou dèfwa, m ap gade yon moun nan yon entèvyou, m pa renmen jan l reponn nan, men l granmoun, li reponn selon li menm. Pou m konkli, mesaj m vle fè pase, se ke rèv ou genyen w ap cheri an, se pa nan pale w ap reyalize l. Objektif ou genyen an, se pa nan pale w ap reyalize l, men se nan travay w ap reyalize l.